Gen anpil anonsman k pral fèt aswè a la. Headquarter Moise Show a ki pral ouvri. Cookout n ap fè pou tout moun Biden yo la. Epi nou gen baz Falèz ki sou nanm nou la, ou konprann sa vle di. N ap boule yon kòb. N ap boule yon kòb. Pral boule kòb Biden yo nan show a la. N ap boule yon kòb. N ap boule yon kòb. Sèl sa m konnen m bezwen, se mizik chicha kleren. Si w vini nan Biden, Moses Show sipoze show prefere w, paske nou renmen nou, mesye. Nou renmen nou nan anpil nan Moses Show a la. Pèp la cho, mizik gaye, n ap boule lajan. Sousou mene mwen fè. Pa gen limit. M vle salye e baz Falèz. Kòman nou ye la, mesye? Tout bagay anfòm? Fòk sou. Sèl sa m bezwen. Wi. Mizik chicha kleren. Moses Show avè nou, baz Falèz. Tout nèg anfòm, tout nèg anfòm. Jan m di an, tout nèg Biden yo, nou pral depanse ti kòb Biden nan sou Moses Show a la, ou konprann sa vle di, nou pral boule lajan. Woy! Shabba! Mezanmi, mezanmi, mezanmi! Wè album sa, bagay nòmal nèt. Nou renmen l anpil nan Moses Show a la, ou konprann sa vle di. Anpil gran depansè nan bal la wi. Real Pepper, Montréal. Gentan gen madanm mwen byen prepare pou nou al ploge nan bèl album ki rele Oxygène de Oswald. Gran depansè yo debake nan bal la. Yo debake nan fèt la. Y ap boule lajan. Epi jan m te di nou an, mesye, nou pral fè yon cookout pou sèl nèg Biden. Ou konprann sa m vle di, depi w pa vini nan Biden, ou pa envite nan cookout la. Cookout la pral fèt nan mwa out la la, ou konprann? Nan fen out. M poko ka lage dat la paske m bezwen fè si ke tout moun ki vin nan cookout la, se moun ki vrèman kalifye. Ou konprann? Se sèl moun Biden ki envite nan cookout. Y ap boule money. Gran depansè yo debake nan bal la. Yo debake nan fèt la. Y ap boule lajan. Lè w ap vin nan cookout la, fò w vin avèk ti chèk Biden ba ou a, ou konprann sa vle di, jis pou yon fòm de kalifikasyon, fò w vin avèk chèk Biden ba ou a, ou konprann, pou m fè si ke se nan Biden ou vin. Kisa ki gen fini a gwo a? Yo nan klèb la, y ap boule money. Woy. Nou pral boule anpil lajan nan cookout sa, jan m di w lan, li pral nan fen mwa out la la, ou konprann sa vle di w, bèl cookout, tout bagay byen serye, ou konprann sa vle di w, bèl koze, gwo koze, ou konprann, Moses Show ofisyèl, ofisyèl. Gran depansè yo debake nan bal la. Yo debake nan fèt la. Y ap boule lajan. Y ap boule money. Gran depansè yo debake nan bal la. Moses Show pral ouvri headquarter li nan Okap Ayisyen. Y ap boule money. Yo di nou pa t ka fè l, monchè, nou fè l. Ofisyèlman, Moses Show pral ouvri headquarter li nan Okap Ayisyen. Tout enfòmasyon nèt pral sou website nou, ou konprann sa vle di w. Headquarter Moses Show pral Okap Ayisyen. Nou boule anpil lajan nan Moses Show, jan w ka wè l la. E sè dènye tan, nou fè anpil, nou fè anpil number, jan yo di a. Boule, m ap boule, m ap boule lajan. Non, si se pou number, nou fè number, mesye, nou fè number. Chantier my spot li ye. Manlè, manlè nèt. Si w nan lòt peyi, an Frans, Kanada, Etazini, tout les Antilles la, depi se lajan w ap depanse, depanse l san gade dèyè. Sèl sa m konnen m bezwen, se mizik chicha kleren. Hello, Baz Falèz, kòman nou ye la, mesye? M ap panse avè nou, mesye. Boule yon kòb, n ap boule yon kòb. Sèl sa. M t ap pale ak Alex, monchè, m di misye, fò nou reyini Baz Falèz la, ou konprann sa vle di w, paske baz sa, m gen enpresyon se li ki ankadre nou vrèman, ou konprann sa vle di w, te gen anpil prensip, te gen anpil kleren, anpil kleren. So, nou te Konnen m bezwen, se mizik. Men bèl, bèl bagay, mesye, bèl bagay, m respekte sa, ou konprann sa m vle di w. Pa gen nèg nan baz la ki twouve yo nan move pozisyon kote yo, ou konprann, ou ka di, oh, nèg sa yo, yo kenbe l bagay, ou konprann sa m vle di w, li se nèg baz Falèz. Pa janm gen bagay konsa. Nèg yo, se yon bann nèg de prensip, se la m leve, se la m fèt, anviwon an la, ou konprann sa m vle di w, monchè, baz Falèz, bagay serye, m gen enpresyon nou gen anpil bagay pou nou fè ankò. Yon imaj konsa pa ka jis mouri, ou konprann sa m vle di w, fò nou kontinye ba yo. N ap boule lajan. N ap boule lajan. Nou gen headquarter Moses Show a ki pral ouvri Okap Ayisyen, ou konprann sa m vle di w. Nou pral fè l yon kote ki vrèman, vrèman laj, ou konprann sa m vle di w. Nou gentan an kontak avèk kèk pwopriyetè, so nou gen pou n achte tè a la byento. Pou pi piti, nou bezwen anviwon 4 eka nan zòn Okap la la, petèt Mòn Wouj, Vodrèy, nan zòn sa yo a. Si w konnen yon moun ki gen anpil tè pou vann nan zòn sa yo a, fè nou konnen, paske The Moses Headquarter, se la nou pral ouvri l la, ofisyèlman Okap Ayisyen. Gen anpil anonsman k pral fèt aswè a la. Headquarter Moses Show a ki pral ouvri. Cookout n ap fè pou tout moun Biden yo la. Epi nou gen baz Falèz ki sou nanm nou la, ou konprann sa m vle di w. Se yon spirit nou pa vle ki dòmi, ou konprann. E baz Falèz fè anpil pou mwen, li fè anpil pou zòn nan. Non, se yon baz ki nòmal, ou konprann sa m vle di w. Tout nèg baz Falèz yo rete branche, ou konprann. Fòk ou, nou pral fè yon gwoup pou nou ka kontinye konvèsasyon sa, paske se pa yon bagay m vle lache la kounye a, paske m gen enpresyon tout memory nou fè nan baz Falèz, nou pa ka jis kite bagay la dòmi konsa, ou konprann sa m vle di w. Epi jan m di w la, enjenyè Moïse ki sou w la, epi se Moses Show. Sa vle di gen anpil opòtinite nou gen dwa pale de yo, epi nou, ou konprann, nou fè bagay yo mache. Ebyen, se konsa. Nan lavi ou oblije lite, lite, pou kòb ou pa limite. M pa t ka tann, m pa t ka tann, wikenn. Imajine w fè yon semèn ap travay, m ap pale de 5 jou, 40 èdtan pou semèn nan, ou konprann sa m vle di w, e vandredi, ou pa ka di w, ou gen dwa soti vandredi si w vle, men samdi, ou sipoze soti, ou oblije al boule lajan. Pou on ti plezi, si w ta wè m tankou ti krezi, m ap defoule m fò nou pa sezi. We work hard, we play hard. Ou pa ka jis ap plede travay chak jou, chak jou, epi ou konprann sa m vle di w, epi sa w tande a pwoblèm. Nan, nan, fò w enjoy kòb la, ou konprann sa m vle di w. Se sa k fè nan Moses Show, nou adrese pwoblèm sa yo, si w bezwen vin boule lajan, boule, boule yo avè nou nan Moses Show. Se VIP, nou pa fè anyen a mwatye. Kat kijan n klere, nou klere. N ap boule yon kòb, n ap boule yon kòb. Mesye, nou gon kòb gra nan Moses Show a la, mesye. Nou gon kòb gra nan Moses Show a. Se sa k fè nou pral ouvri headquarter Moses Show a. Okap Ayisyen, ret branche, nou pral mete tout bagay yo online. Tout bagay, ou pral wè tout process la nèt online, ou konprann sa m vle di w. Nou pa vin jwe la nan Moses Show. Yo te di nou pa t ap ka fè l, monchè, nan figi yo la. Sèl sa m konnen m bezwen, se mizik chicha kleren. Nou te leve nan mizik avèk kleren, pa tèlman chicha. N ap boule yon kòb, n ap boule. Hello Baz Falèz, hello Baz Falèz, kòman nou ye la mesye? Tout bagay anfòm, tout bagay anfòm. Pale avè m non mesye, pale avè m mesye. Nou sipoze fè yon gwoup wi mesye. Tout nèg Baz Falèz nan gwoup la, nan gwoup la nèt, ou konprann? E nou pral fè yon WhatsApp gwoup ou yon bagay konsa, epi tout nèg Baz Falèz. Tout nèg Okap reprezante nan Moses Show la. Tout nèg Okap reprezante nan Moses Show la. Nou pral fè yo konnen ki nèg ki nèg Okap la. Ou konprann? Sa ti bon, fre, sa byen kanpe. Tout bagay yo nèt. Gad on plezi. Mwen medam yo di se nèg Okap yo renmen. Depi w ka rizi yo a jalouzi a. Woy. Nèg Okap, nou pa simante pye kabann, epi nou pa mete kadna nan frijidè, nou okipe fanm nou byen. Sèl sa nou jalou. Se sèl pwoblèm nan sa. Oswald, anpil gran defansè nan bal la wi. Real pèp. On bèl album Oswald mete deyò a la mesye. M respekte sa, m respekte sa. Gran defansè yo debake nan bal la. Yo debake nan fèt la. Y ap boule lajan. Y ap boule money. Jan m di nou an mesye, si w soti nan Biden, nou gen cookout n ap fè nan fen mwa out la la. M pa ka bay dat la kounye a paske m bezwen wè konbyen moun ki enterese vrèman. Cookout la ap fèt nan fen mwa out la. E se sèl moun Biden ki envite. Si w pa vini isi nan Biden, ou pa envite. Pa fè bouch mwen long, monchè, ou pa envite. Ou konprann? Paske m pral mande pou moun Biden yo vini avèk chèk Biden ba yo a, pou yo vin nan cookout la. Se sa k ap demontre ke yo vini nan Biden vrèman. Gen sa ki gen biyè 10, biyè 20. Gen sa ki gen biyè 50, biyè 100. Gen sa ki gen ti biyè, gwo biyè. Ey! Ke ou gen ti biyè, ke ou gen gwo biyè, depi ou vini nan Biden, n ap fè yon cookout nan fen mwa a la, konprann, dat la gentan etabli, tout bagay gentan fin fèt. Men, m pa ka bay dat la kounye a, paske si, ou konprann sa m vle di w, fòk ou montre m ke ou enterese. Ou konprann, fòk ou montre m ke ou enterese. Ou konprann sa m vle di w, avan m ka lage dat la. Boule m ap boule, m ap boule lajan. Konpa, konpa. Nou bezwen reyankadre Baz Falèz pou nou kite menm memwa sa yo nou te fè ansanm nan, pou nou kite yo an vi. Nou pa jis bliye bagay konsa, ou konprann sa m vle di? Nou pa ka jis bliye bagay yo. Baz Falèz se yon baz ki trè enpòtan, ki fè yon enpak vrèman entim avèk mwen. Ou konprann sa m vle di w? So, Baz Falèz trè enpòtan pou mwen. So, nou pral restriktire Baz Falèz, jan m di w lan, si se pou nou fè yon reveyon chak desanm, nou gen dwa fè l Florida, nou gen dwa fè l Boston, nou gen dwa fè l New York, nou gen dwa fè l nan lòt peyi. Ou konprann sa m vle di w? Nenpòt kote li ye a, monchè, n ap fè l. Se konsa pou tout nèg reyini, n ap fè l chak desanm, n ap fè yon bèl reveyon, n ap tiye kabrit menm jan n te konn fè bagay yo, n ap tiye, ou konprann, nenpòt sa li ye a, ou konprann sa m vle di w, n ap kite menm ideyoloji a an vi, ou konprann sa m vle di w. Gwo anonsman sa yo, monchè, yo trè enpòtan nan Boze Show a la, paske, monchè, nou bezwen boule lajan. Boule m ap boule, m ap boule lajan. Tout moun ki sipòte show a, monchè, m respekte nou, epi m remèsye nou. M pa ka di bagay yo te fasil, ou konprann, bagay yo vrèman difisil, men Boze Show a, m renmen fè l. Tout antouraj mwen respekte sa m ap fè a, epi yo ankouraje m vrèman, ou konprann sa m vle di w. Mwen kontan dèske m ka fè tout enpak sa yo sou sosyete ayisyèn nan vrèman, ou konprann sa m vle di w sa. Mèsi, mèsi. Boule m ap boule, m ap boule lajan. Sipòte nou nan YouTube, sipòte nou Instagram, sipòte nou TikTok, X or Twitter, formerly known as Twitter. So, sipòte nou tout kote, mesye. Se te Moses Show a, epi we out.